Gen lontan n ap chèche yon lwa, yon sèl lwa pou n fè yon nanchon. Gen lontan n ap bouske yon lwa, yon lwa mantal ki pou di fyète nou. Dignite pou tout frè nou yo, dignite pou tout yon nasyon. Yon nasyon, menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. Gen lontan depi n ap travay nan kominote a pou nou reyalize wout sa a k ap travèse peyi a, zòn nan. Popilasyon an bezwen wout sa a anpil anpil, s on nesesite pou wout la fèt. E nou gen kèk òganizasyon entènasyonal, Kwa Wouj, OIM, yo te mete Kwa Wouj sou li, non, non, non dwa. Alò nou menm nan kominote a, kòm delege de vil komin de Pòtoprens, mwen mande leta santral la pou yo kapab mete tèt yo ansanm pou nou fè wout la. Nou konnen semèn sa yo, mwa doktòb, gen fèt Sent Terèz, gen fèt Sen Jid, si w ap moute nan motosiklèt la, depi w pran ri Monseyè Giyo a, w ap kòmanse atake, ou wè wout la pa bon menm pou moute anlè a. Mwen mande ministè travo piblik pou yo pase traktè nan wout la, mete wout la nòmal, anpi pase e lodè pou nou kapab jwenn wout la nòmal pou popilasyon an kapab entèveni avèk aktivite li. Popilasyon an mande pou yo te koupe wout la pou leta te ka deside. Kòm yo vote mwen nan kominote a pou m ba yo sèvis, mwen te di yo wout la p ap koupe, m ap travay nan negosyasyon avèk dirijan yo pou yo vin fè wout la. Yo konnen wout la pran anpil tan, men nou mande pou yo pase traktè nan wout la, ravin Machan la, nou konnen k ap bay dlo nan kapital la, k ap bay dechè nan kapital la. Nou bezwen ravin nan fèt, nou bezwen pon an fèt, anpi pou tout bagay mache kòmsadwa. Lè w gade ravin sa a, nou konnen wout sa a ale nan lari a. Li kraze lari a, se li menm lè w tande dlo desann anlè a, e li menm ki kraze wout la konsa. Alò nou bezwen wout la fèt pou abitan, popilasyon an entèveni nan aktivite li kòmsadwa pou wout sa a fèt nòmalteman, e lè lòt bò a bloke, yo pase la. Lè la a bloke, yo pase lòt bò. Alò nou bezwen gen de vwa, twa vwa pou yo kapab entèveni avèk aktivite yo. Alò nou mande meri a, nou mande ministè travo piblik e nou mande vis delege depatemantal la, Joseph Pierre Richard Duplan, nou mande depite dezyèm sikonskripsyon an, Jean René Lochard, nou mande tout moun azèk, kazèk, delege de vil yo, pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo bay popilasyon an yon sèvis favorab. Ou konnen nou bezwen lwazi, nou bezwen plas, nou bezwen kouran, nou bezwen dlo, ou dlo potab. Pi gwo pwoblèm peyizan yo, popilasyon ap travèse, se pwoblèm dlo potab. Nou mande DINEPA pou l entèveni nan dlo a pou nou rapido presko, pase m mande yon chita pale avèk DINEPA pou dlo a, dlo a se yon nesesite trè enpòtan pou popilasyon an. Yo te vote mwen pou m ba yo sèvis, mwen menm m ap chèche jwenn avèk dirijan yo pou nou kapab ba yo sèvis nan tout egalite li. Bon, dirijan yo, se nòmal m ap fè paket sa a, enpi m pral depoze li nan biwo dirijan yo, enpi m ap pote kasèt la ba yo tou, pou yo wè nesesite wout la genyen pou yo fè, pou yo kapab entèveni avèk aktivite yo. Ou konprann, nou gen òganizasyon RAMAT, RAMAT se Regwoupman pou Lavansman Mateli, ou konprann, se yon òganizasyon k ap travay nan domèn devlopman, nan domèn sosyal, nan domèn edikasyon. Ou konprann? Egal, nou pral fè pwojè a sou òganizasyon sa a pou nou pote l bay dirijan yo, delege a avèk kazèk yo, y ap siye anba li, epi pou yo valorize travay sa a fèt kòmsadwa. E sa fè Samuel pa.